Premyèman, se Lèzetazini, dezyèmman, se Lafrans, twazyèmman, se le Kanada. Tout sa k ap pase la, yo gen, ann di si bagay la pase a 100, ann mete l an pousantaj. So, Lèzetazini a 50 pousan, e Lèzetazini e Kanada a 50. Ann divize 50 lan, Kanada, e 25 pou Kanada, 25 pou, 50 pou Lèzetazini. Ann di ke nan yon peyi serye, paske m fè Repiblik Dominikèn deja, depi 2016 m ap vwayaje an Repiblik Dominikèn. M fè Babalo, m fè Punta Cana, m fè Santo Domingo. Wè, nan yon peyi ki serye, sa ke k ap fèt la jounen jodi a, si ou parèt an Repiblik Dominikèn, yo sipoze parèt pou yo di w kisa k ap pase. Apre inèdtan. Men nou gen 6 è, e moun sa yo gen 6 èdtan la, men yo la, tout lèzong sou yo la. Yo pa janm di yo kisa k ap pase. Men, ban m di nou, èske se dirijan ke nou pa genyen, oubyen tou, èske Ariel, li pa vo anyen nan peyi a? Paske ban m di w, sa k ap pase dèyè a la, se pa misyon lapolis, se misyon lame. Sa k fè lame pa entèveni nan sa k ap pase a la, paske Ariel Henry pa gen lejitimite pou l rezoud sa k ap pase la. Paske ann di ke gouvènman sa k ap pase la, se gouvènman pa Ariel li ye. Nèg anwo a pa t ap kouri met pye l atè la, non, si l pa t gen yon tèm damitye ansanm avèk misye. Ki nèg anwo sa a? Nèg anwo a pale de Vitelòm, klè. Se li k ap bay pwoblèm nan zòn nan konsa? Klè, se li k ap teworize nou konsa. Klè. W ap wè, y ap di w gen je pèp, je nèf k ap goumen. Mwen di, bon, m ap senple di l, je nèf pa nan tout dezòd sa yo ki l ap pase la. Inikman ke k ap goumen la se je nèf. Ki pa lòt ke Vitelòm, Gabriel, Izo, avèk tout lòt alye l yo. Lanmò 100 jou, ilegal, nèg ki pa gen la de pale, ki pa gen la de pwononse, k ap fè tout sa k ap pase la. N ap di ke Yon pawòl final pou adrese ansanm avèk PM Ariel Henry, oubyen avèk lè anbasadè amerikèn ou deja devan l la, e adrese ansanm avè l. So, mwen m ap di ke ni anbasadè a, ni PM ki Ariel Henry ki pa gen lejitimite pou l fè sa l ap fè a la, ke l di yon mo avèk pèp Koutye, avèk pèp Dimòne, pou l di yon mo ansanm avèk sa, paske kisa nèg ki vle anvayi yo, se ke li te goumen ansanm avèk li, li pa janm ba l okenn pouvwa, ke l di sa l ap di ansanm avèk li a pou pèp la antre lakay li. Paske ti jèn yo pa ame san ke se pa yon gran otorite ki ame yo. Se malpwòpte yo, sanzave yo, nèg kòl a vès yo, sansal yo. Y ap pwopoze, y ap benyen manti yo, santi fò koute te mwen menm pou sa m pale mwen. Ok? Paske e yo menm ki pa di sa. Mèsi, mèsi, ann pa joure, mèsi. Non m p ap joure, m di sa k nan kè m. Ok. Si m pa di l piblik, m ka al mouri avèk li. Ok? So, alafen n ap di anbasadè avèk Ariel Henry ke l di yon mo ansanm avèk Vitelòm pou l fè pèp la antre lakay li. Si e touye y ap touye malpwòpte sa yo, ke yo touye yo fini. Mèsi.